Gen yon pakèt e si nan lavi nou k ap manje lavi nou. Gen nan yo, se nou k mete yo. Gen nan yo, se moun ki pote yo. E si sa yo, yo tankou mit ki nan pwa. Pafwa, ou ka wè grenn pwa byen bèl, poutan l gon grenn mit k ap manje anndan l. Enben, se menm jan, ou gen dwa wè yon moun byen fre, byen bèl, ap pale byen ansanm avè w, poutan l gon pakèt e si k ap manje l, yon pakèt e si ki pa vle l fonksyone, yon pakèt e si ki pa vle l avanse, yon pakèt e si ki kanpe l sou rèv li yo, sou wout li, yon pakèt e si ki ap mande l, èske w ap kapab fè sa w di w ap fè a vrèman? E gen anpil moun, e si sa yo, yo konn trè vizib nan lavi yo. Paske avan menm ou tande yo fè yon bagay, yo toujou di, e si l pa fonksyone? E si yo di m m p ap fè l? E si yo di m p ap reyisi? E si yo di sesi? E si yo di sela? Se yon pakèt e si, pafwa ou poze tèt ou kesyon, men poukisa l mete tout e si sa yo o negatif? Poukisa li pa pran e si sa yo, li di, e si l fonksyone? E si m reyisi? E si m rich? E si m marye? E si, e si bon bagay yo? Men poukisa se toujou e si move bagay yo nou toujou di? E negativite a tèlman anpòte nou, malgre ou gentan wè kòman w pral pase, malgre ou gentan wè sa w pral fè a, kijan w pral soti ladan l, men e si a toujou la. E pou m ale pi lwen, tèlman e si sa yo gwo, yo gran, gen moun ki konn menm malad, y al lopital, doktè ba yo medikaman. Moun ki te genyen menm maladi ansanm avè yo, ki te pran medikaman sa geri. Yo menm, yo ba yo medikaman, lè pou yo pran medikaman sa, yo di, e si l pa fonksyone? E si l pa al ak kò m? E si l pa fè m byen? Hello! Hello! Retire pil e si sa yo pou kapab avanse. Paske e si sa yo, ou gen dè, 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 e dè a, e dèzane ansanm avè yo. E yo pa fè anyen pou ou. Konbyen tan ou genyen depi w ap di, e si biznis sa pa mache? E si m al dèyè travay la yo pa ban mwen pou yo pa ba ou l, ou kontinye chèche? E si m mande tonton m nan kòb la, l di m non? Men depi kilè non se te yon movèz repons li te ye? Ou konn poukisa m konsidere non pa yon movèz repons? M sonje m te pale de sa nan yon epizòd kote ke ou kapab pran non an, ou fè l tounen an avantaj ou. Men m pral di w, non pa yon movèz repons piske wi a pa yon movèz. Envès la, li pa ka mal. Toulède egziste e yo chak egziste pou yo bay vi avèk yon lòt. E si tonton w lan pa ede w la, oubyen e si matant ou a, e si mari w, e si madanm ou, e si nenpòt moun mennaj la, li pa ta ede w la, li pa move. Se, pafwa se nou menm ki rale negativite a, wi. Se nou menm pafwa ki rale pwoblèm nan. Nou mennen l nan lavi nou e nou kreye yon mond ansanm avè l. E si sa w pral fè a mache? Kòman w ap santi w? Men w pa janm di sa. Ah, m pa moun ki gen chans. Ou pa moun ki gen chans paske ou di tèt ou, ou pa gen chans, sibkonsyan w obeyi ak sa w di l la paske li pa konn jwe, li pa gen sans de l'humour e ou mete yon pakèt e si dèyè l. Tout sa w fè w mete yon e si. Tout sa w fè ou mete yon e si avan w kòmanse. E si yo pale m mal? E si yo di m pa konn pale nan mikwo? E si yo di mesaj mwen an pa bon? Ou konn konbyen moun ki te kòmanse avèk yon mesaj ke selon yo menm ki te bon, men yo pa genyen tout sa w genyen anndan w lan, yo pa genyen anndan yo, yo kanpe? E si eksperyans ou pral fè a se li w te bezwen, ou se li w bezwen pou kapab debloke tout bagay ki te bloke yo? E si se eksperyans sa a Ou wè jan m di l? E si se eksperyans sa ou bezwen pou moun kwè nan ou? Gen bagay ou dwe fè yo san e si yo. E si w ta gen pou ta met yon e si ladan l, mete yon e si ki nan avantaj ou. E ou ka menm retire e a, an li di, l ap fonksyone. Li pa gen e si l fonksyone. M pral fè yon ti biznis sa, si l fonksyone, men sa m ap fè. Si sa, si m pral mande yon moun kòb la, si, non! M pral mande yon moun kòb l ap ban mwen l. M pral fè tèl bagay l ap vann. M pral achte rad l ap vann. Paske m achte l pou vann e m ap fè tout sa k nan pouvwa m pou l vann. E si yo konn sa yo fè? Pi gwo, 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 gwo tonton bagay yo fè a, yo fè w pa bay tout ou menm nan sa w ap fè a. Dayè, ou gentan pè, ou gentan di l p ap fonksyone, ou gentan p ap efòse w pou l fonksyone. M pa konnen poukisa ou bezwen mete e si sa pou minimize oubyen pou kapab jwenn yon bagay pou kenbe. Pou di ke w pa gen chans. Pou di ke w pa moun ki ka fè anyen. Men fòk mwen di w, ou gon bagay ou ka fè. Ou gon potansyalite. M pa pral di w ou pa gen limit non, nou tout gen limit. Nenpòt moun ki di w sa, s on manti l ba ou, e l bay tèt li manti a tou. Nou tout gen limit, men nou tout gen potansyalite nou, nou tout genyen yon bagay ke nou ka fè trè byen. Kounye a, ou bezwen chache bagay ke w ka fè trè byen an pou fè l, e ou bezwen mete tout enèji pozitif yo ladan l pou l fonksyone. Paske se ou menm k ap fè l. Fonksyone a, li depann de ou. Aprè sa, pou l al depann de lòt moun yo. Se ou menm dabò ki pou kwè ladan l, pou kwè ke w ka fè l. Aprann kanpe nan miwa w pou di tèt ou, mwen kapab, mwen ka fè l. Se pa tout bagay non, ou dwe onèt avèk tèt ou nan konfesyon sa. Men ou pa dwe kite e si sa yo ki fin vòlè tout tout tan w yo pou yo kontinye ap vòlè tan w. Paske si se pa t e si sa yo, ou t ap lwen. E si w ta pataje epizòd sa avèk yon lòt moun? M konnen w ap pataje l, ou konn poukisa? Paske menm jan ansanm avè m, ou kwè ke w kapab avanse. E m kwè ke w kapab avanse. E w konnen, ou gon zanmi w ki toujou ap di e si, ke e si ap manje lavi l, tankou kòman hen, tankou kòman hen k ap manje bwa. E m p ap di w li pou w ri non, men m vle pou w pran epizòd sa, lè w fin tande l pou w ri. Paske ou bezwen, ou te bezwen yon moun di w ke e si sa yo, yo vòlè twòp ane nan lavi w. E si sa yo, yo vòlè twòp tan. E si sa yo, yo kenbe kòb ou, yo kenbe siksè w, yo kenbe bonè w, yo kenbe chans ou, yo kenbe pwosperite w, yo kenbe siksè w. Ann pataje epizòd sa ak tout moun ou konnen ki anvi tande ke e si sa yo p ap fè yo fonksyone. M ap tann ou pou yon lòt epizòd. Si w te renmen epizòd sa, tanpri pataje l avèk zanmi w, fanmi w, epi pa bliye pou kite yon kòmantè pou di nou sa w panse de epizòd sa. Konsa tou, si w ta genyen dout, ou ta bezwen nou ede w nan kesyon biznis ak devlopman pèsonèl, ekri nou, pa ezite. Non mwen se Sergeline Pierre Edmond, lisansye nan administrasyon, mastè nan jesyon dè resous imèn, spesyalis nan coaching de devlopman ak pwogramasyon newolengwistik. A la pwochèn pou yon lòt epizòd.